Ouvri pou Senyè a antre l ap frape pòt lakay ou. Bi videyo a, se kiyès mwen ye? Se ki kote m sòti pou m rive la? M ap fè w konnen mwen sot nan yon fanmi ki byen ba. E pou m Nelson jodi a, m t aksepte soufri anpil, anpil imilyasyon. M p ap di w mwen se yon gran nèg, m p ap di w m se yon milyonè, men m ap di w mwen se yon nèg rich an Jezi, paske m gen Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Aswè a, pou m rive nan videyo a, mwen soufri, mwen pran imilyasyon, mwen meprize, men m pa t janm dezespere nan lavi. M te toujou met nan tèt mwen yon jou, m ap soti nan dife ke m ye a. E Bondye te toujou tande rèv mwen yo, Bondye te toujou tande priyè m yo. Li pa t janm lèse m sèl yon jou. Kiyès? M se Nelson. M soti nan yon fanmi Motilyen. Ke anpil moun gen dwa pa rekonèt mwen, e fanmi ki rekonèt mwen tou, yo konnen kiyès mwen ye. Si w ka wè m kanpe la jodi a, m pa yon zam nan men, m pa yon bandi ki lage nan lari k ap fè tout zak malonèt. Se gras Bondye. E avèk anpil èd fanmi osi, m ka la jodi a. Jis ou menm, m ap fè w konnen, pa dekouraje nan lavi lè w wè bagay yo nwa. Lè w wè wout yo wouj devan zye w, lè w wè ou pa wè ki wout pou fè, ou pa wè ki bò pou ale, pa dekouraje. Sof ke Bondye gen yon plan pou lavi w. Poukisa? M fèt, m rekonèt m ap viv a papa m nòmal. E papa m vin mouri yon sipè de tan. Papa m mouri 92, m fèt 83. Imajine w, m p ap viv a manman m. Sa vrèman di pou yon jèn timoun ap grandi san manman, san papa, ki vrèman doulere. Jis Men, Bondye li menm, li te toujou gen yon plan pou lavi m, li pa t vle m pase nenpòt fason. Li pa t vle m viv nenpòt jan. Li te mete yon fanmi sou wout mwen. Fanmi papa m pa t abandone nou. Li te kite mwen menm yon ti frè m, manman m te viv lwen de nou. Fanmi papa m pa t lage nou. E mwen toujou ap mande Bondye nan amou l pou l toujou pwoteje fanmi sa a, ki pa t janm lèse nou ni yon jou, ni yon segonn. Jis, si w ka wè m la jodi a, se gras Bondye, paske m pase anpil. M pase anpil. Anpil. Mwen ap viv Brezil, mwen viv Sendomeng, mwen pa gen fanmi ansanm avè m. Rive 2010, aprè tranbleman de tè, pa t gen anyen Ayiti pou nèg te chwazi fè etanke jèn gason se leve chita san fè anyen. M vin ap panse, fòde ke m jèn gason, m ap grandi, fò m gon bagay pou m ka fè. Si m bezwen yon pantalon, si m bezwen yon grenn mayo, pou se pa swa yon fanmi, yon manman, m ap rele mande ban m yon grenn mayo. M te chwazi pran wout Sendomeng, e ki pa t yon bagay fasil pou mwen. Paske m pa t antre Sendomeng sou viza, se pa bra mwen te pase pou m antre Sendomeng, ki pa t vrèman fasil. Pou m ba w istwa, de vi m. Mwen vrèman, vrèman, vrèman santi m ere, m santi m rejwi a chak fwa m ap kanpe devan miwa, m ap gade mwen menm ki pa nan lari jodi a, swa ke m te gen dwa nan vakabon, swa ke m te gen dwa pèdi vi m deja. Men, m toujou di sa, Bondye, li pa janm bay pitit li pèn san sekou. Li toujou gen menm amou lè l te sou kwa. So, mwen antre Sendomeng avèk yon fanmi, yon zanmi. Mwen t ap viv avèk yon fanmi ki pa t yon frè ni yon sè pou mwen. Bondye te toujou montre m fason pou m viv, m travay, m peye ti kay mwen. Bondye montre m fason pou m viv. Sou menm videyo sa a, m ap pran letan pou m di yon jèn gason, yon jèn fi, pa janm dezespere nan rèv ou. Pa janm di ou pa kapab. Paske a kèl moman ou leve maten an, ou chwazi fè yon bagay k ap bon pou lavi ou, pa janm dekouraje. Konprann? Pa janm dekouraje. Poukisa? Lè m te vin nan wout m pral Sendomeng, tout desizyon m se pou m te konn Sendomeng. Tout rèv mwen se pou m te konn Brezil. Men, a kisa m pral Brezil? A kisa m pral Sendomeng? M pa gen kòb nan men m. Se fanmi k ap ede m. M vin ap travay, ede moun, fè travay, bon. M p ap wont di w sa, m s on nèg, m soufri. M soufri. E jodi a, si m ka rantre lakay mwen, nan frijidè lakay mwen, m jwenn yon bèl ji, yon bon po ji m ap bwè, m p ap bliye le pase m yo. M pa bliye pase m yo. Paske pase m yo, se yo k pou fè m avanse pi devan. Pase m yo, se yo k pou fè m yon moun demen. M p ap janm ka bliye pase m yo. M rive Sendomeng, m ap travay, m pran imilyasyon nan men Dominiken, m toujou rete fèm e fò. Vin rive yon tan, m wè, bon, m pa oblije viv pou kò m, paske lè m al travay, lè m vini leswa, e mwen k pou ap fè ti manje pou m manje, bon. M prene le ka m wè l pa bon. M te gen yon ti mennaj. M chèche rankontre l, bay sa yo, nou pale, nou vin fè rankont, nou vin ap viv menm kote. Nou vin marye, m se yon mesye marye, alò si w ta wè m, si w ta wè m, pou pa al kontize m, m se yon mesye marye, m gen 2 pitit, yon fi, yon gason. Si w ta wè m nan lari, menm lè w ta wè m fre, mwen marye. Jis ou pa bezwen kontize m, m pa gen vag. Kidonk, mwen p ap ka ba w travay paske m marye deja. Jis m antre Sendomeng, nou vin rive, nou marye. Bon, m vin rive yon lè tan vi a pa favorab tèlman. M rele madanm nan, m di cheri, bon, fò n kreye yon fason, mwen menm m ap jete, m pral nan yon lòt kote, m pral nan yon lòt peyi, pou n chèche yon vi meyè. M travay, kòmanse travay redi di, leve a seren, lapli, men m te toujou di Bondye, ban m fòs, ban m kouraj, pa fè m yon moun sosyete a pa bezwen. Paske a kèl moman w ap fè yon bagay ki pa akò a sosyete a, majorite nan sosyete a vin pa ba w valè. Toujou fè yon bagay pou yo toujou pale de ou. Konprann? Fè yon bagay pou sosyete a renmen a sa w fè a. Pa fè yon zak sosyete a pral kont ou. Paske a kèl moman w fè yon bagay sosyete a pa akò avè w, yo vin mete yon kwa sou lavi w. Toujou swaye onèt nan lavi w, onèt a pwòp tèt ou, onèt a etranje k kote w la. Jis, m te vin ap viv men m pa t gen yon rekoulso. Paske se mwen menm avèk madanm mwen nou t ap travay. Fòk nou manje, fòk nou bwè. E n te gen timoun tou pou n peye kay. Kidonk, rekous nou te ba, te ba. Jis, m chwazi pou m antre Brezil. Rèv mwen se pou m te konn Brezil. M peye tikè, pase pa Ekwatè, Kolonbi, pa Pewou, ki se yon vrèman ostak ki pa t vrèman fasil. M panse, yon moun ki pral gade videyo sa ki te fè wout refijye pou te antre Brezil, li ka di w li konnen sa ke m ap pale la jodi a. Imajine w ap fè 3, 4, 5 jou nan machin, san benyen, li pa osi fasil. Men kidonk, mwen te gen yon rèv. Mwen te gen yon objektif pou m konn Brezil. Se rèv mwen pou m konn Brezil. E lè m te vin rive Brezil, nan refijye Brezil. La, se la ki gade tout kalite moun. Lè yo pale w de refijye, se la ki gen tout koulè, tout nasyon moun. Paske refijye resevwa anpil moun. La, y ap ba w ti manje, yon ti manje maten, yon ti manje aprè midi, e w ap imajine lè w te lakay ou ki kantite manje w te ka manje. Men, elas, ou oblije viv avèk sa yo ba ou a. Ou oblije viv avèk sa yo ba ou a. Paske ou gen yon destinasyon. Destinasyon an se pa pou w rete nan refijye a non, men se pou w ale kote w bezwen ale a. M ap fè w konnen, kwè nan rèv ou. Kwè nan tèt ou. Tout sa w ki vin nan rèv ou, ke ou ka fè l fè aksyon. Rèv mwen se pou m te konn Brezil. E aktyèlman m ap viv Brezil. M pral gen 6 an m ap viv Brezil. 6 an m ap viv Brezil. Gras Bondye, madanm mwen avè m, pitit mwen avè m. E nou gen yon fanmi tou ki ankadre nou. M ap fè w konnen, ou menm ki poko fè pa de fanmi sa, se fanmi ki p ap janm lage w ni yon jou, ni yon segond, ni yon minit. Ki fanmi l ye? Ki se Jezi. Depi l ba w yon fanmi, li ba ou l pou bon. Bondye ban nou yon legliz, yon fanmi ki pa janm dezanpare nou, kit sikonstans, kit kalamite yo move, ki toujou prè pou ede nou. Nou di Bondye mèsi pou sa. E ou menm ki poko fè lapè ak Bondye, m ap konseye w sou menm videyo sa, fè lapè ak Jezi. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Kote w ka fè lapè avèk yon frè, sè w, demen si Dye vle w regrèt ou te fè lapè avè l. Ou regrèt ou te ba l yon akolad. Men ak Jezi, ou p ap janm regrèt. Si w bay Bondye yon akolad, ou gen benefis demen si Dye vle. Mwen antre Brezil. Lè m rive Brezil, bon, imajine w, ou pa pale lang pòtigè, kòman sa difisil. M t ap viv Sendomeng, m te rive Sendomeng ki te difisil pou mwen. Men, lè m vin rive Brezil, ki s on lòt estrateji. Paske m vin rive Brezil, se pòtigè yo pale. Lè m te rive Sendomeng, m te jwenn Ayisyen ki te ka ede m chèche travay, ki te ka ede m mete m nan yon plas travay. Men Brezil ki se pa menm bagay. Paske nan epòk mwen te vini Brezil se pa t epòk refijye t ap pran moun mennen al travay. Lè m vin rive Brezil, mwen pa pale pòtigè, sof ke m nan peyi a. E Bondye pa janm lèse m osi. Bondye toujou ansanm avèk. Bondye fè m viv kanmenm. Si jodi a m ka degaje m, m panse ou menm, ou ka degaje w osi. Pa janm dezespere nan lavi. Pa janm di lavi a pa bezwen w. Pa janm rele nan lavi w pou di, a, Bondye bliye w. Bondye toujou sonje w. Se ou menm ki bliye Bondye. Se ou menm ki bliye Bondye. Paske rèv ou reve a, ou ka fè l fè aksyon. E aksyon yo gen dwa vin benefis pou ou demen. Jis, sa s on senp ti kal m ap ba ou de mwen menm. Yon senp ti kal m ap ba ou de mwen menm. Paske, lè m vin ap viv san manman, m kanpe tankou yon òfelen. Kidonk, m s on nèg, m pa gen edikasyon manman. M pa gen edikasyon papa, sof ke m gen edikasyon yon gwoup fanmi ki te chwazi ban m edikasyon. E pou sa m di w, si w wè m pa leve nenpòt jan pou moun ki rekonèt mwen, si m pa leve nenpòt fason, nenpòt jan nan lari a, avan m ap di Bondye mèsi e m ap di fanmi m mèsi osi paske yo pa t aksepte m leve nenpòt fason. Sinon m te gen dwa yon gwo zam, m ap mache fè tout sa k pa bon nan lari a. Men yo pa t dakò pou m leve nenpòt fason. M p ap di w mwen fè yon filozòf, men ak sa yo te ban mwen an, m santi m gwo nèg, m santi m ap viv. Konprann? M pa yon milyonè fizikman, men m se yon milyonè espirityèlman. Paske san Jezi nan lavi w, rèv ou yo p ap reyalize. M ka konprann w ap goumen pou rèv ou yo reyalize. W ap goumen pou reyalize sa w gen pou reyalize a. Men m ap fè w konnen met Jezi an premye. Si w met Jezi an premye, rèv ou yo w ap wè yo ap reyalize. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Epi fè aksyon. E si m ap viv Brezil jodi a, se paske m te kwè nan rèv mwen. Paske tout rèv mwen se pou m te konn Brezil. Si m te fè yon nonb de tan Sendomeng, se paske m te kwè nan rèv mwen. Tout rèv mwen se pou m te konn Sendomeng. Menm jan ou menm, ou toujou ap reve pou viv Etazini, ou toujou ap reve pou viv an Frans, ou toujou ap reve pou viv Kanada. Men se fè rèv ou yo fè aksyon. Paske san aksyon, rèv ou yo p ap reyalize. E pa just chita di, a bon, m pa gen paspò men m ap vwayaje demen si Dye vle. M pa gen viza, men m ap pran avyon demen si Dye vle m al Etazini. Men a kisa? Ou gon rèv pou w antre Etazini. Ou dwe travay sou rèv ou a pou rèv ou a ka reyalize. Paske si w pa travay sou rèv ou a, li p ap janm reyalize. Aswè a m ap di w, pa janm kite yon moun di w ou p ap kapab. Pa janm kite yon moun devye rèv ou. Konprann? Pa janm kite yon moun devye rèv ou a. M parèt lakay foulana. Frè m, ou konnen men ki rèv mwen menm? Rèv mwen se pou m viv Etazini. Rèv mwen se pou m viv Kanada. Rèv mwen se pou m viv swa Larisi, swa an Ewop kèlkonk. A, ou pa gen kòb menn, kòman ou pral viv? Men, sof kwè nan tèt ou. Paske tout sa w wè k ap degaje nan mond lan, li soti nan tèt. Li soti nan tèt. Sof moun, mete tèt ou an plas, tout sa ke w ap fè yo, fè yo dwat. Epi pou w wè kòman rèv ou ap reyalize len apre lòt. M ap di w, ou menm k ap gade videyo sa, nou gen kèk bèl ti sijè nou pral pote pou ou aprè. Sof n ap mande w, Kite yon like pou nou, ou menm ki renmen konnen kiyès nou ye. Ou menm ki pral konnen kiyès nou ye, n ap mande w kite yon like pou nou. Si w ka wè nou, pa panse ke nou menm, nou pa soufri menm jan avèk youn swa e ke kouche. Nou gen dwa pa kouche sou kabann lopital, nou gen dwa pa nan men leta, men nou te soufri tou. Si w ka wè figi nou bèl, ou ka wè nou byen kanpe, sof nou pase nan soufrans lan tou. Nou pase nan soufrans lan osi. Jis, sof ke nou kwè nan tèt nou, nou kwè nan rèv nou. Pa janm gen rèv san aksyon. A kèl moman ou reve, w ap fè aksyon demen. W ap fè aksyon demen. Alò se pwenvi pa mwen. Si w ka wè m jodi a, pa di a non, misye te fèt swa e ke l te fèt tou nan fason sa l te ye a ou non. Mwen t soufri menm jan avè w. Mwen pase mizè pou m rive la menm jan avè w. Mwen pran seren lapli menm jan avè w. Ou konnen, lè m te vin Brezil, kote yo te resevwa nou an, w ap parèt w ap jwenn kenpòt nou senk sis moun ap dòmi nan yon sèl ti chanm kay. Men se pa t sa w ta swete. Men jis si w bezwen rèv ou reyalize, w aksepte pran l jan w jwenn li an. Nou te vin rive yon lè, yo pa t aksepte nou nan kay kote n t ap dòmi ankò paske se adesant yo te ba nou. Yo te ba nou adesant. Yo te di fòk nou kite kay la. M ap di w, pa janm dezespere nan lavi. Afon pa fè w tiye tèt ou, men afon fè w genyen sa ki pa w. Konprann? Afon fè w genyen sa k pa w. Jis, pa janm dezespere, pa janm dekouraje, pa janm bliye rèv ou, pa janm dòmi sou rèv ou, a kèl moman rèv ou vini, travay sou rèv ou. Konprann, travay sou rèv ou. Si rèv ou se pou kontinye lekòl, kontinye lekòl, paske demen si Dye vle, w ap reyisi. Si rèv ou se pou devni yon gwo enjenyè, travay sou enjenyè w. Si rèv ou se pou devni yon gwo mekanisyen, travay sou mekanisyen w, paske rèv ou se mekanisyen l ye. Si rèv ou pa yon avyatè. M pa wè kòman w pral travay nan yon konpayi avyon, oswa eke w pral nan yon ekòl avyon, w pral aprann avyon. Ou p ap aprann. Paske rèv ou se pa pou kondi avyon. Rèv ou se pou kondi yon ti moto. Rete sou rèv ou. Ebyen se menm jan a lavi pa m. Jodi a si w ka wè m ap viv. Paske m te gen yon rèv. Paske m pa t vle viv nenpòt fason. M di w sa byen ankò, mwen pa yon milyonè. Mwen pa yon nèg ki gen lajan. Sof ke mwen konnen mwen gen yon rèv, mwen gen yon destinasyon, mwen gen yon pwen de depa e m gen yon pwen darive. Ki se nan wout la m ye. M ap mache just pou m rive kote m bezwen rive a. Men, m ap fè w konnen san Jezi, menm lè m te mache 100 000 kilomèt alè, san Jezi, mwen p ap ka rive nan destinasyon m bezwen rive a. Sof ke, fè l konfyans. Paske si w ka wè m kanpe jodi a m ap pale, se gras Bondye. M pase anpil. M soufri anpil.